Hello, bonswa, kòman nou ye? Sa fè lontan nou pa pale. Pow! Nouvèl la tonbe. Bòn nouvèl pou tout moun ki te bezwen vwayaje espesyalman pa Giyàn pou vini Brezil. Nouvèl la tonbe jodi a kote ke èpòt Giyàn nan ap ouvri le 12 oktòb. Le 12 oktòb 2020, yo anonse èpòt la pral ouvri le 12. Men, pandansetan, yo anonse gen anpil mezi ki gen pou pran. E o nivo prensip sanitè yo, nou konnen aprè kovid 19 la, sa vin bay anpil chanjman. E yo di nou, e pèsonèl èpòt la pwale pou yo teste moun yo. Donk, nou pa konnen ki jan de tès yo pral fè pou ou, swa yo ka di w rete an karantèn oubyen nou pa konnen. Men, tou senpleman yo lage sa jodi a, le 12 oktòb 2020, èpòt Giyàn ap ouvri. Kounye a, e se ki kote vòl yo ap kòmanse? Sendomeng, vòl yo ap kòmanse. Donk, nou pa di le 12 èpòt la ouvri, e se 12 k ap gen vwayaj. Non, èpòt la ap ouvri le 12 oktòb e ofisyèlman, men vwayaj yo, e sa pral depan de konpayi avyon yo, pou yo antre ansanm avèk ajans yo konsènan yo e kliyan yo, pou yo remake tikè yo pou nou. Men se pou Sendomeng annatandan. Sendomeng, Panama, Panama, Giyàn Anglèz. Men m konnen w p ap rete Giyàn Anglèz vre. W ap gade m! W ap vin Brezil. Donk nou salye tout kliyan nou yo ki pran anpil pasyans. E pa bliye nou se PDG God is Good, agence de voyage. Nou top nan domèn nan, nou toujou ap chache enfòmasyon pou ou kèlkeswa kote li ye. E nou anonse nou, èpòt la pral ouvri le 12 oktòb la, k ap vin la, jodi a deja premye, reste 11 jou. Men pandansetan, fwontyè Giyàn, Brezil, poko ouvri. Sa pral depan apre èpòt la ouvri, epi le 13, le 14, le 15, le 20, èpòt e fwontyè a ka ouvri. Men pou le moman la, nou pa ka enfòme. Sonje toujou sa, PDG a p ap ba w fo nouvèl, e PDG a p ap ba w manti. Se sa k fè nou konfye nou nan mwen menm e m fè nou konfyans tou. Donk, tout moun ki gen vòl pou Sendomeng yo, kòmanse prepare malèt nou, kòmanse prepare paspò yo, mete yo prè. E m kwè nan novanm nan, nan novanm nan tout vwayaj ap fèt. Paske èpòt la ap ouvri 12 oktòb. E m pa konnen, mwen pa konnen ki jou egzakteman vòl yo ap kòmanse. Men, moun ki te gentan remake pou novanm yo, n ap vwayaje, gras a Dye. E pa bliye, ou bezwen viza dominiken, antre an kontak avèk nou, ou konnen nimewo WhatsApp la deja. N ap mete l nan anba nan deskripsyon videyo a. E ou konn sit nou, si w bezwen kontakte nou sou sit nou Facebook, WhatsApp, Twitter, kote w vle, Instagram, ekri nou. N ap travay pou ou, nou depi Brezil. E ou menm ki ap gade videyo a ki Sendomeng ou an Ayiti, kote ou ye a, ou gen yon moun ou ta vle fè vini, fè l antre pa Brezil, pa Giyàn. N ap jere sa pou ou trè byen. Epi nenpòt kote ou ta vle vwayaje nan mond lan, depi ou gen pozisyon legal yo, gen pyès ou nòmal, ou ta bezwen al fè yon ti vizit an Frans, Ozetazini, ou gen paspò, ou gen viza ou, pa neglije ekri nou, e fè demann tikè ou, n ap ba w sa, bon sèvis, e nou vann tèt nou deja de bon, e n ap kontinye vann li. Nou salye w, ke Bondye beni w. Se te yon bòn nouvèl, paske mwen menm m t ap soufri de sa. Jodi a mwen wè li, donk m oblije m pataje l avèk nou, kliyan m yo. Kenbe la pa lage, pa mouri, n ap wè. Alelouya! Jezi revyen byento. I love you so much.